Jodi a m deside manyen kèk kaye paske nan kèlke jou pral gen egzamen. M leve, m pran valiz la epi m rale kay yo anndan. M ap eseye ouvè yon kay men m wè m pa kapab pandan m ap goumen ak kay a konsa epi. Yo, kòve w ap fè la wi men m pap kite w ouvè kay a. Poze w, poze w, ou pa bezwen pè men. Non pa m se Parès. Wòl mwen se fè w pa janm anyen nan lavi w. Fè w pa janm fè efò. A! Men misye parèt. Yo Davis, ou pa retire misye nan tèt ou, l ap fè lavi w pase mal wi. M eseye m pa kapab, tout sa m fè l toujou ret la ap domine. Ou kapab menn, si w ka fè m parèt la, se paske w gen volonte a. Li gentan gen kontwòl tout tèt mwen, li gentan twò ta. La 95 pousan, ou menm w a sèlman 3 pousan. Motivasyon menm 2 pousan. M fè yon mwa lòk lakay mwen, m pa janm manyen yon kay. Depi w ban m 30 pousan nan tèt ou, m ap ka ede w. Epi. Ou ranse la twòp. Yow, Laponyèt. Jere Davis yon ti afeksyon. M wè l strese twòp. Laponyèt. Non, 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 soti nan tèt mwen. Soti nan tèt mwen, soti. Laponyèt. Ou gentan gen 3 repriz pou premye sesyon an deja. Si w kontinye konsa w pap pase okenn kou. Tout zanmi w yo ap pase devan w, w ap refè klas la. Menm ti fanm ou renmen anpil la, li pap ret sou ou ankò. Papa w pap lage machin nan nan men w ankò. Si w pa ta renmen sa yo rive w, just retire pouvwa parès la sou ou. Ou ka fè l. Depi w kwè nan tèt ou, depi w kwè nan efò w, w ap fè l. Wè, m te di w t ap ka retire misye nan tèt ou. Non! Non, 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 non! Defwa m konn vrèman bezwen misye, ou mèt kite l. An, ou gen chans. Epi fout demaske w la. Epi ou menm Davis al kraze bèt. Men bagay cho non menn.